Nay sou prezidan peyi a. Tranzisyon, enstabilite ak trafik dwòg toujou mare kòd lonbrit yo ansanm. Enstabilite ak lamizè se kòkòt ak figawo. Mwen mande pou Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la pran dispozisyon pou arete tout machann dwòg ak moun k ap boule polisye, simen dèy ak teworize popilasyon an. Peyi a soufri twòp. Mwen louvri bra m bay moun ki pa dakò avè m yo pou vin chita pale, chèche yon konsansis lajman laj pou nou ka jwenn yon akò politik k ap pèmèt nou rezoud pwoblèm k ap boulvèse bil peyi a. M ap mande tout fòs viv peyi a, mete men ak mwen, rasanble fòs nou ak volonte nou anba limyè ak sajès Granmèt la pou n chanje sa tout bon vre nan benefis tout pèp ayisyen an, nan yon dyalòg san fòs kote. Mwen remèsye tout zanmi nan kominote entènasyonal la ki toujou kanpe bò kote pèp ayisyen an. Mwen remèsye yo pou gwo sipò yo ban nou sitou nan domèn sekirite e ke y ap kontinye ban nou. Pèp ayisyen, m ap fini pou m mande w kontinye ban m sipò w. Mwen vle w konprann ke mwen menm avè w, desten nou makònen. Mwen konnen w viktim de sistèm nan. Sèl sa m ap mande w, louvri je w. Mwen gen detèminasyon ak kouraj pou m kontinye travay pou m chanje kondisyon w ap viv, pou pitit ou ak pitit pitit ou ka gen yon demen miyò. Viv demokrasi, viv pèp ayisyen, viv Ayiti cheri. Imaj lakay, kilti lakay, moun lakay, TNH, televizyon lakay. Pèp ayisyen, mwen vin pale avèk nou jodi a sou sitiyasyon peyi a twouve l depi plizyè jou, kote tout aktivite paralize nan anpil zòn, sitou nan zòn metwopolitèn nan. M ap voye senpati m bay tout viktim zak kraze brize ki fèt nan dènye jou sa yo. Mwen panse a fanmi moun ki pèdi lavi yo, moun ki pèdi biznis yo, ki pèdi machin yo, ki pèdi komès yo, ti machann ki pèdi bak yo. Nan non nasyon an, mwen eksprime yo tout solidarite mwen. Mwen voye senpati m bay pèp la k ap viv yon sitiyasyon imanitè grav, ki pa ka jwenn manje pou yo manje, ki pa ka ale lopital, ki pa ka jwenn medikaman, ki pa ka ale lekòl. Manifestasyon se yon dwa tout sitwayen genyen nan demokrasi. Dwa sa a, li makònen ak devwa chak moun genyen pou respekte lalwa. Li inakseptab pou moun ki gen fonksyon ofisyèl ap manifeste kòtakòt avèk chèf gang ame ke lajistis ap chache. Sa a se yon siyal ki pa fè lonè demokrasi, ki pa fè lonè enstitisyon nou yo. Mwen voye yon gwo kout chapo bay lapolis, chak polisye ki fè tout sa yo kapab pou pwoteje lavi ak byen moun. Prezidan nou fyè de nou. Peyi a fyè de nou. Moun ki nan plis bezwen yo, se avè nou m ap pale kounya. Moun ki gen menm orijin sosyal avè m yo. Moun ki gen yon frè, yon sè, yon kouzen, yon kouzin, ki oblije kite peyi a pou ale chache lavi miyò yon lòt kote. Pafwa, yo nwaye nan lanmè, reken manje yo. Bèt sovaj nan forè devore yo. Moun ki leve maten ki pa jwenn anyen pou yo manje ansanm ak pitit yo. M ap di nou tout, mwen p ap janm trayi nou. Se pou nou mwen te kandida, se pou nou mwen vin prezidan e se pou nou m ap travay. Men pa bliye, lè ou prezidan yon peyi ki pa gen gwo mwayen tankou peyi pa nou, ou oblije chwazi ant aksyon k ap mete Ayiti sou ray devlopman tout bon vre, men ki pran yon ti tan, e aksyon ki ka parèt bon jodi a, men k ap plonje peyi a nan plis mizè demen. Mwen tande vwa pèp la. Mwen konn pwoblèm k ap toumante nou. Se poutèt sa, Gen yon pakèt mezi gouvènman an pran. Mwen mande premye minis la pou l vin eksplike yo e aplike yo prese prese pou soulaje mizè nou. M ap kontinye mande CSPN nan pou gen dispozisyon ki pran pou akonpaye popilasyon an, pou serenite, lapè ak kè poze retounen nan 4 kwen peyi a. Pèp ayisyen, kriz peyi a ap travèse a, li grav anpil. Depi mwa jiyè pase a, pèp la te soti nan lari pou l mande chanjman nan kondisyon lavi l. Mwen tande vwa li. Se poutèt sa, mwen te chwazi yon moun ki te kandida anfas mwen nan eleksyon, Notè Jean Henry Céant kòm premye minis pou fòme yon gouvènman. 5 mwa apre, kriz la vin pi grav e li menase fondasyon peyi a. Li ka gen anpil konsekans sou peyi a. Gen de moun ki pa nan zafè demokrasi, ki pa pou yon eta de dwa ki vle enpoze nasyon an yon bagay ki p ap bon pou li. Li parèt klè pou tout moun ke se sèlman yon chita pale ak tout fòs nasyon an ki ka ede n sòti nan sa n ye la a, pou tout bagay diskite kòmsadwa. Nou pase yon latriye gouvènman tranzisyon ki bay yon pakèt katastwòf ak dezòd ki fè peyi a anpil mal. Anpil san koule pou anyen. Leta vin pi fèb. Lavi tout moun ap degrade chak jou pi plis. N ap vle refè menm bagay yo chak fwa. Chak fwa gen pwoblèm sa yo, to dola a monte, lamizè vin pi rèd. Pa gen moun k ap reflechi tout bon vre sou kriz n ap travèse jodi a ki pa konprann ke se sèl chimen dyalòg pou nou pran si nou vle lapè ak pwogrè tout bon vre. Pa gen moun ki gen bon konprann ki ta renmen gè sivil eklate nan peyi a. Li p ap bon pou pèsonn. Pèp ayisyen. Ki moun ki prezidan ki t ap dakò pou y ap vyole pitit fi moun? Touye jenn gason, boule polisye. Ki moun ki prezidan ki t ap dakò pou bandi ke lapolis ap chache ap taye banda ak gwo zam fann fwa, men nan kou ak moun ki di yo se demokrat? Mwen menm Jovenel Moïse, chèf leta, mwen p ap lage peyi a nan men gang ame ak dilè dwòg. Pandan gen latwoublay nan peyi a, yon seri de moun pwofite fè desann avyon dwòg nan Mòl Sen Nikola, kraze prizon nan Sid, itilize fijitif entènasyonal pou fè konplo asasinay sou prezidan peyi a. Tranzisyon, enstabilite ak trafik dwòg toujou mare kòd lonbrit yo ansanm. Enstabilite ak lamizè se kòkòt ak figawo. Mwen mande pou Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la pran dispozisyon pou arete tout machann dwòg ak moun k ap boule polisye, simen dèy ak teworize popilasyon an. Peyi a soufri twòp. Mwen louvri bra m bay moun ki pa dakò avè m yo pou vin chita pale, chèche yon konsansis lajman laj pou nou ka jwenn yon akò politik k ap pèmèt nou rezoud pwoblèm k ap boulvèse bil peyi a. M ap mande tout fòs viv peyi a, mete men ak mwen, rasanble fòs nou ak volonte nou anba limyè ak sajès Granmèt la pou n chanje sa tout bon vre nan benefis tout pèp ayisyen an, nan yon dyalòg san fòs kote. M remèsye tout zanmi nan kominote entènasyonal la ki toujou kanpe bò kote pèp ayisyen an. Mwen remèsye yo pou gwo sipò yo ban nou, sitou nan domèn sekirite e ke y ap kontinye ban nou. Pèp ayisyen, M ap fini pou m mande w kontinye ban m sipò w. Mwen vle w konprann ke mwen menm avè w, desten nou makònen. Mwen konnen w viktim de sistèm nan. Sèl sa m ap mande w, louvri je w. Mwen gen detèminasyon ak kouraj pou m kontinye travay pou m chanje kondisyon w ap viv, pou pitit ou ak pitit pitit ou ka gen yon demen miyò. Viv demokrasi! Viv pèp ayisyen, viv Ayiti cheri. Tambour. Soleil. Sourire. konvivyalite. TNH, la station de notre culture. Manifeste nan lari, se yon dwa konstitisyon ayisyèn nan garanti pou chak sitwayen ki vle eksprime opinyon yo libreman. Men, èske manifestasyon dwe yon okazyon pou kèk endividi mal entansyone agrese sitwayen pezib, kraze byen prive moun, oswa byen Leta? Ann fè yon ti kout je sou kòman manifestasyon dwe reyalize nan peyi a daprè lalwa. Manifestasyon soti nan laten manifestio, ki sinyifi fè parèt, fè wè, fè tande, manifeste. Kidonk, manifestasyon se yon inisyativ ki reyini plizyè sitwayen nan yon gwo rasanbleman nan lide pou fè revandikasyon yo pase, pou fè tande vwa yo tou. Se kapab tou yon okazyon pou divès.